oblije fè travay sa la pou m remèt lan, paske m pa renmen kliyan. Woy! Apa w vini, cheri, apa w vini. Ou pa menm di m si w la menm. Non, m parèt la, m gon travay la, fòk mwen fin fè. M sot travay 7, men m oblije fin fè travay sa. Men ou ta antre, ou salye madanm ou, mande m kòman jounen. M vrèman, m vrèman bizi, m vrèman pa sonje si w la. Kòman ou pa sonje si m la? Ah, m vrèman pa sonje si w la. M jis rantre, m sot travay, ou konn sa, m vrèman pa sonje si w la. M vrèman pa sonje si w la, dakò? So, kite m wè si m ka fè ti travay sa la, paske travay yo anpil nan men m la nan moman. Travay, travay. Men, cheri, ou sot travay, yon ti kras konsyans, pou w antre, pou w salye m, pou m mande w kòman jounen an ye, kisa k te pase, pou w fè yon ti dyaloge, ou annik vini ou monte sou tablèt ou. Ou pa tande sa m di w la non? M vini, byen se vre m sot travay. Men travay la tèlman nan tèt mwen, m pa sonje si w la. M vrèman, sa, m vrèman pa sonje si w la. Serye. Ou pa ta ka sonje si m la. Li pa t ap fasil pou w te sonje, non. M vrèman pa sonje. M ap tann mesye a, m byen anvi wè l, li vini, li pa sonje si m la. Aktyèlman m bezwen travay, travay, travay. Ou ka ban m yon ti chans? Ti chans kisa? Ou ka ban m yon ti chans pou m fin fè travay sa m ap fè an la? Ou pa ka ban m yon ti chans tou mwen menm? Paske dòmi deja nan je m, epi m jis pou m al gade m wè si m ka fè yon ti dòmi. E madanm ou? Paske demen maten a 5 è m sipoze leve pou m al travay ankò. Pa vre, se sa? Ou sonje sa, e pa vre? Travay, travay, epi w bliye si m la. Ok, m pral di w yon bagay. Si m pa travay, kòman m pral fè jere w? Kòman m ap fè jere bil yo? Kòman m ap fè jere tout bagay? Ou dwe jere m nan tout sans. Kòman m ap fè jere Ou dwe jere m nan tout sans. Gade, Travay, mwen bezwen w tou. Silvouplè, ban m yon ti chans pou m jere travay mwen. Silvouplè, ok? M ap panse pou ou, tande. Wè, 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 wè. Wè. Nan telefòn nan ap sone, m pa menm wè l. Wè pandan y ap bay sa. E, alo? Kòman n ye, n anfòm? Nou poze wi. E pou djakèt. Ah oh, sa k pase? Moman sa la m pa gen djakèt non. M p ap ba w manti. M pa gen djakèt nan moman sa la. Men nan ki zòn ou ye ankò? Zòn Payne. Ah, ebyen ok. Ou pa bezwen enkyete w. Dja, m ap ba w yon nimewo, ok? Nimewo ke m ap ba ou an, epi moun nan ap ba w tout, ap ba w tout enfòmasyon yo, ok? Epi w ap jwenn nenpòt, nenpòt, nenpòt stil rad. Stil rad ke w di m nan, w ap jwenn yo nan men misye, ok? E plis 569 31 02 43 77, ok? Wè, plis 569 31 02 43 77, ok? Misye rele, wè, misye rele Ralphy, Ralphy, ok? Ralphy Shopping, ok? Epi l ap ba w adrès lan, w a rive sou misye, ok? Pa gen pwoblèm monchè, lò Santiago w a achte nan men m. Dja, enben ok, anfòm, pa gen pwoblèm. Wi. Granm maten sa mesye sa anba dra a pa al dòmi vre. Kounya l parèt, li moute laptop, kounya l dòmi. M pral wè si l dòmi vre. Papi, cheri, Frantz, oh oh, men tout rad yo sou Frantz. Gade, papi leve, leve m retire rad yo sou ou, leve cheri. Ou pa ka dòmi a tout rad yo konsa papi cheri. Leve men sentiwon oh oh ki modèl dòmi sa. E pès wap fè wi Frantz. M fatige, kite m fon ti repoze non mezanmi. Apa w pa vle m fè anyen nan kay sa? Men cheri, m ap retire rad sou ou pou repoze. Ki modèl kouche sa? Ki modèl Men se mwen k dòmi konsa. Se mwen k dòmi, mwen k chwazi dòmi konsa. Ou toujou chwazi Sa w gen la? dòmi konsa. Ou pa vle m travay nan kay isi? Ou pa vle m dòmi tou? Non cheri, e pa vle m pa vle w dòmi. Madanm ou avè w, madanm ou. Se pa travay, vini travay, moute laptop ou travay, kouche dòmi, demen si Dye vle 5 è pati. Bagay la pa konsa cheri. M ap redi w sa ankò. Si m pa travay nan kay la, kòman m ap fè jere, kòman m ap fè jere bagay yo? Fò w jere m tou, se sa m di w. Ou dwe jere m. Kèt madanm, kite m fè yon ti dòmi non, Epi m santi se pès w ap fè. Gad kòman w, gad kijan w vin kouche. Gade, gade. Djakèt sou li, pantalon sou, ou ta monte a tenis la tou cheri. Bon, men kisa n ap fè? M ap retire rad sou ou, n ap kouche ansanm. Byen? Chch, m p ap kite m gen dòmi. Kite m, kite m, kite m, kite m fè yon ti dòmi, silvouplè. Ou gen dòmi? Silvouplè. Ok. Oh, wi. Kalaw. Ok, pa gen pwoblèm. Se flè a, m konn kisa l ye. Li pa lòt. Depi w bloke, ou pa nan plede fè bouch ou pale. Twòp pawòl. Twòp pawòl anpil. Li pa lòt se Kadilak cheri. M ap wè. M ap wè. M rele madanm mwen fanmi mwen. Avèk damou, Damoclès. Gen la mizik lan sa. Se sa m bezwen. Ok. Ok cheri. Depi w gen pwoblèm, se sa w fè cheri. Papi! Èske w gen lòt bèbè? Pale avèk madanm ou. Papi! M pa ka travay, m pa ka dòmi. Lè m bezwen dòmi, ou pran gwo mizik ou pa manze sa. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Tande sa k ap di la? Sa Tande, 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 tande cheri. Tande, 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 tande. Men sa madanm, men gade, gade. Sa w bezwen? Sa w bezwen? Sa k pase? Ou bezwen kòb m ba ou, pa vre? M al travay, m antre, m fatige, m bezwen yon ti dòmi. Ou pa ka kite m dòmi, m ap kite kay la pou ou. Ou gen 3 mwa w ap fè sa, ou vini kouche dòmi. Sa k pase w? Ou pa ban m love ou te konn ban mwen. M pral fè w tenten.